Bonswa, bonswa, mwen se Mackenson Sirius, nou jwe yon pèsonaj ki rele Marco. E nou di mèsi, mèsi avèk tout fanatik, tout moun ki toujou ap ekri nou, tout moun ki toujou ap di nou kilè pwochen epizòd yo ap sòti. Nou remèsye dabò avèk tout moun ki abòne. Se gras avèk nou menm jounen jodi a ki fè de nou Marco Production. Se gras avèk nou menm jounen jodi a ki fè de nou Sèvant Kraze Fwaye. San nou menm, franchman ke nou pa tap anyen. Nou di mèsi avèk tout fanatik sa yo ki toujou ap tann pwochen epizòd yo, ki toujou ap tann. E nou remèsye moun ki toujou ekri nou tou sou WhatsApp, ki toujou ap di nou sa k ap fèt, kòman nou ye, kòman n ap frape. Nou remèsye moun sa yo paske yo toujou ap ba nou mo dankourajman pa yo nan fason pa yo. Nou remèsye avèk tout moun ki toujou prè pou pataje, paske nou gen anviwon de 6000 moun ki pataje. Se byen malere ke tout moun ki abòne yo pa toujou pataje, men nou gen anviwon de 6000 epik moun ki toujou pataje pwodui nou yo. Nou remèsye sa anpil. Nou di nou mèsi, mèsi, mèsi. Paske travay la pou ke li fèt, fòk ou menm, fòk mwen menm, fòk li menm, fòk nou menm nou met men nou ansanm pou ke nou kapab avanse avèk travay la. Paske mwen menm sèl m pa ka fè l. Staff Marco Production an sèlman pa ka fè l. Men se tout fanatik yo ki renmen pwojè yo, se nou menm ki pou met tèt nou ansanm, ki pou fè travay la. Paske nou menm n ap travay pou ou, ou menm ou sipoze pataje, pataje avèk yon lòt moun, envite zanmi w abòne. Se fason sa ou menm w ap ka ankouraje nou. Dayè nou pa vini jis pou n pale de sa, nou toujou anpil pwodiktè toujou ap plenyen de sa, kantite view ki gen nan videyo, pa gen kantite abòne a. Mwen panse ke fanatik yo fè mye de nou menm, moun ki poko abòne, abòne, paske sèl fason ke w kapab ede nou, e sèl fason ke w kapab soutni travay la. Paske travay la vrèman pa fasil, sitou nan peyi ke n ap viv la, paske isi vrèman pa gen tan, men nou fè tout sa k depan de nou menm, nou fè tout sakrifis yon fason pou ke nou kapab pote plezi avèk ou menm fanatik k ap gade nou chak jou. Bi videyo sa, nou fè l espesyalman pou nou eskize fanatik nou yo ki t ap tann epizòd 14 la ki t ap soti nan wikenn nan. Epizòd 14 la pa t soti nan wikenn nan, poukisa? Aktyèlman la Chili, nou nan epòk kote ki gen chanjman tanperati, paske nou te nan moman chalè, kounye a n ap vire pou moman fredi. Ou konnen a chak fwa gen yon chanjman de tanperati k ap fèt, toujou gen maladi, toujou gen moun ki malad, toujou gen moun ki gen fyèv, tèt fè mal, grip, tou sa, ou toujou rankontre yo pa pil, pa pakèt. Se pou rezon sa ki pèmèt ke nou pa t fè tounaj semèn pase, nou te gen 2 nan atis nou yo, nou te gen yon aktè, yon aktris ki pa t twò byen, sa te pèmèt ke nou pa t ka fè tounaj la. E mwen di nou mèsi, m panse ke pwochen epizòd la, la n ap travay li la, m panse demen si Dye ve, l ap sòti. L ap sòti demen maten, m ap di tout moun prepare nou, prepare nou demen maten byen bonè, byen bonè, n ap jwenn epizòd 14 la, kote gen anpil, anpil, anpil sipriz, paske m konnen gen anpil moun k ap tann sipriz yo, gen anpil, anpil sipriz ladan li. Men sa ke n ap mande w, sa ke n ap mande w, paske nou pa renmen fè l, ou ka wè sa ke nou pa renmen fè videyo, nou pa renmen pale de sa, n ap mande w, ede nou travay, ede nou travay plis toujou, ou wè sa m di nou an, paske nou travay vrèman, nou pataje, nou abòne, nou toujou like, men ede nou fè sa plis, paske de jou an jou, travay la mande plis egzijans toujou. Se pou sa, lè ke nou lage yon epizòd, ou menm k ap gade l, pataje l, envite zanmi w abòne, like li, paske sa konn fè nou mal pou n ap gade yon videyo ki gen 80 000 view, ki a sèlman 2000 like. Ou konprann? Sa vle di 2000 moun sèlman ki renmen l. Pou otan, anpil moun ap ekri w di wi, yo ta renmen lòt epizòd, lòt epizòd, lòt epizòd. Men mezanmi, si nou renmen yon bagay, se pou nou pwouve nou ke nou renmen l. Si nou renmen l, paske nou menm, a chak fwa nou wè sa yo, se sa ki fè fyète nou. Se sa ki ba nou fòs chak jou pou ke nou travay plis pou ou toujou. Ou konprann? Se paske w renmen l, se paske w di wi, feyton an gen leson ladan, ou jwenn de leson ladan l. Paske se te rèv nou sa, se rèv nou. Men, fòk ou menm ou ankouraje nou. Fòk ou menm tou lè ke nou lage l ou pataje l. Fòk ou menm tou ou abòne. Paske gen anpil moun k ap gade, k ap gade, ki toujou la ap swiv feyton de epizòd an epizòd, ki pa janm abòne. Ou wè sa m di w lan? M swete ke Fè sa, fè l, paske sa p ap koute w anyen. Se jis ou fè l yon fason pou w sipòte nou. Ou wè sa m di w lan? Se yon fason pou w kapab ede nou avanse, ede nou avanse plis toujou. Sitou, nou jwenn anpil fanatik ki ekri nou an prive sou WhatsApp ki ap di nou ke Marco Production, nou ta renmen ke pou vin avèk plis aktivite sou nou, pou nou sou chanèl la, nou pa ta vle sèlman yon epizòd chak 3 jou, chak semèn, nou ta renmen plis aktivite, nou ta renmen plis feyton, yon fason pou nou kapab detant nou, yon fason pou ke nou kapab distrè nou. Se vre, nou ka fè sa. Nou ka fè l, paske yon fwa ke nou met men nou nan pat la, se paske nou vle travay pou ou. Nou pa vle travay pou nou, ou wè sa m di w lan? Paske si nou travay, se pou ou, se pou fè w plezi. Ou wè sa m di w nou an? Se pou fè w plezi. Men, si ke nou menm n ap travay, fòk ou menm ou ankouraje nou. Fòk ou menm ou like sa k ap fèt la. Fòk ou menm ou pataje l. Ou wè sa m di nou an? Fòk ou menm ou renmen sa k ap fèt la. Paske aktris nou yo, aktè nou yo, yo fè anpil, anpil efò. E pa efò ankò, yo fè anpil, anpil, anpil sakrifis yon fason pou ke yo kapab vin avèk pwodui sa pou nou. Gen aktè yo, sa ki al lekòl, men gen ki yo oblije fè tout efò yo, malgre tan yo pa genyen, yo toujou al travay, yo toujou al lekòl, men yo toujou fè tout efò yo nan moman tounaj la. Pafwa genyen ki konn annik sot travay, avèk menm rad travay la oblije tou vini, te tou mache avèk rad tounaj nan valiz yo, yon fason pou yo ka tou pase pran imaj. Nou ka egzamine nou, nou kapab wè ki jan de sakrifis ke yo menm y ap fè. Men sakrifis sa, nou menm fòk nou ankouraje yo, fòk nou moutre yo n apresye yo plis toujou. Paske yo menm yo fè sakrifis lan pou yo pote imaj sa ba ou lakay ou. Ou menm, sipòte nou, sipòte nou, pèmèt aske nou kapab avanse. Ou konprann? Pèmèt aske paj la kapab grandi. Konsa vre, menm jan tout moun ekri nou bezwen plis bagay yo, se konsa nou menm nou chita avèk staff la, nou gentan ap panse, èske nou ka vin avèk 2 feyton ankò, aprè Sèvant Kaz Efwaye, èske nou ka vin avèk 2 feyton, paske nou pa ta vle vin a yonn pou ou. Paske nou konprann kijan w soufri. Nou konprann kijan nou soufri lè ke n ap tann yon lòt epizòd, men si ke nou jwenn 2 feyton sou paj la, m panse ke, pa egzanp, si nou jwenn 2 feyton ki gen 2 epizòd ki soti pa semèn, an tou ap gen 4 epizòd nan yon semèn. M panse ke n ap jwenn tan pou ke nou kapab distrè nou, nou p ap soufri jan ke n ap soufri a. Men pou tout travay sa yo fèt, fòk ou menm, fòk li menm, fòk nou menm, nou tout met men nou nan pat la. Paske travay la pa ka fèt sèlman Marco Production, li pa ka fèt sèlman avèk Marco, li pa ka fèt sèlman avèk yonn nan aktè, aktris yo. Se avèk nou tout, se avèk nou tout ki pou fè l. Nou menm n ap travay, nou pote imaj la, ou menm kòm devwa, ou gen pou pataje l pou nou, ou gen pou renmen l, ou gen pou envite zanmi w al gade l. Se tout sa yo pou fè pou nou. Paske nou renmen w, n ap travay pou ou. Tout moun ki t ap mande epizòd 14 la, m panse 14 la pral sòti, mesye dam. 14 la, demen maten byen bonè, m panse ke n ap gen epizòd 14 la yon fason pou ke nou kapab distrè nou. Aprè sa, nou remèsye tout moun, tout moun an jeneral nèt, ou menm ki toujou pran tan w pou w gade nou, ou menm ki toujou ekri nou, ou menm ki toujou di w ke w renmen nou. Nou renmen w anpil, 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 anpil. Paske san ou menm, nou pa t ap Marco Production, san ou menm, nou pa t ap Sèvant Kraze Fwaye. Nou di nou mèsi, mèsi, de jou an jou n ap travay plis pou n pote plis amelyorasyon sou chanèl la pou ou, pou nou pèmèt aske ou kapab viv plis bagay, paske nou gentan gen plizyè istwa ke n ap travay la deja. Nou panse trè byento ou pral ka gen yo sou ekran w pou gade yo. Mèsi, kontinye, kontinye ankouraje nou, kontinye abòne, kontinye pataje, like, se sèl fason w ap toujou ka ede nou. Mèsi, mèsi anpil, m panse ke n ap rankontre yon lòt fwa pou nou kominike tout fwa gen nesesite a. Mèsi, se te zanmi pa w, Mackenson Cyrus. Mèsi. Nou renmen w anpil.